Bonjou tout moun, jodi a 9 mas 2025. M konnen gen moun pa sou TikTok, yo sou Facebook avèk YouTube. Men alò m gen yon paj sou Facebook. M te kòmanse ap fè priyè an liy sou Facebook la, li te vin bloke. Yo te mande 100 moun pou m genyen. Men alò m gen 70 moun. M manke 30 moun. Kèlkeswa la pèsòn moun nan, moute sou paj Facebook la, Reveran Pastè Esaïe Charles. Si manman w pa ka fè l, ou ka fè pitit ou fè l pou ou. Ok? Pou paj la ka ouvè. M manke 30 moun. 30 moun manke pou gen 100 moun nan pou paj la ka ouvè. M ap gen 2 liy de priyè. Gen de lè m ap travay sou Facebook, 11 è 50 pou 1 è. Gen de lè m ap travay sou TikTok, 5 è 50 pou 7 è. E nan de sa m ap travay. Men alò, m ta swete ou moute sou paj Facebook la, kèlkeswa la pèsòn moun ou ye a. Men alò, ede travay la mache non. M ap gad lemond, sa k sou TikTok, sa lemond ap fè, lemond ap abòne avè yo, y ap fè kòmantè. Lemond, wi! M wè tenten lemond ap fè sou TikTok. Hein, moun ap vann kò yo, ou wè moun ap aplodi, y ap voye kado pou yo, yo voye flè pou yo, yo voye lyon pou yo, yo voye tout bagay pou yo. E mwen menm k ap fè yon bon bagay menm, sa pa, èske sa pa konsène nou? Men alò, zanmi pa m, m konnen bagay evanjelik se bagay lòm pa renmen fè anyen pou moun. Akòz m ap gad sou TikTok, sa m wè sou TikTok, mezanmi, se te yon betiz m t ap fè sou TikTok, m t ap jwenn dè milye de moun. Se te yon betiz m te pran yon 300 dola, yon 400 dola ayisyen, m te chanje l an 50 goud, m te mare goumen a yon sè sou TikTok, m te lage bagay sa. E pa de bri k t ap genyen. Men alò, fanmi pa m, abòne sou TikTok, fè kòmantè, pataje, tapote, abòne sou Facebook, abòne sou Facebook, m bezwen 30 moun sou Facebook, 30 moun sou Facebook pou paj la ka ouvè, paj la se Reveran Pastè Esaïe Charles. Jodi a 9 mas 2025, m ta swete pou paj la, lè m al tcheke pou paj la ouvè, pou m ka an liy, an dirèk. Kèlkeswa moun ou ye a, abòne, fè kòmantè, pataje, si nou dòmi, nou leve, se gras a Jezi ki tou pwisan, aprè li menm pa gen tankou l ankò. Gen de maladi ou wè w genyen, e bagay rasyal. E sèl Bondye ki ka delivre w. Ou p ap wè Jezi an pèsòn. Jezi se yon moun l ap mete sou wout ou. Jezi se yon moun l ap mete sou wout ou. Fanmi pa m dan le Seyè, si w jwenn yon moun ap site non w dan lapriyè, di Bondye mèsi non. Si w jwenn yon moun k ap site non w maten, midi, swa dan lapriyè, lè m gade pou wè gen de moun konnen aletranje pa gen dyab. E kote k gen dyab wi? Moun nan gen malfektè k ap travay pou li nan peyi l, li gen malfektè k ap travay pou li aletranje. Ou menm si w jwenn yon moun ap site non w dan lapriyè, di Bondye mèsi. Fanmi m ki abòne sou YouTube, m ta swete w moute sou Facebook, moute sou TikTok. Hein? Ekri m, pataje, abòne, fè kòmantè sou travay m ap fè a. Travay la pa fasil. W ap jwenn anpil moun, w ap gade yon vakabon ki ekri sou paj la ke m ap fè liy de priyè sou TikTok la, m se papa gang. Ou wè ka? Ou wè Ayisyen an, tèlman yo frekan, moun nan pa konnen w non li di w ou se papa gang, gang. Men alò, se gòj li genyen, e men l genyen ka ekri, m pa ka di l anyen de sa. Gen de moun, e lopital pou wè yo. Gen de moun se nan prizon pou wè yo. Gen de moun se nan ostak pou wè yo. Ayisyen pa janm fè ede moun fè anyen ditou. Èske w konprann? Ou on vakabon malandren. Oh, e papa gang ou ye. M swete ke Bondye beni l, ke Bondye pwoteje l, ke Bondye ba l sante obis 24 sou 24. Ou menm zanmi pa m, ou bezwen lapriyè, abòne, fè kòmantè, pataje. M ap sou Facebook, se ou menm pou fè m moute sou Facebook. Mwen, m konsidere mwen kwè nan ou menm, se ou menm pou fè m moute sou Facebook. Abòne sou paj Facebook la. Abòne sou paj Facebook la, sou Reveran Pastè Esaïe Charles. Bon dimanche dans le Seigneur. Bondye beni w, Bondye beni w, Bondye beni w.